Nou salye tout moun, m panse ke depi w tande vwa sa ou konnen deja se Robenson Maurice ki nan kay lan e nou salye an efè ke ou chwazi ekoute nou. Jodi an nou pase avèk yon videyo trè espesyal an se ki konsèn moun ki ap fè wout lan. Jounen jodi an, anpil moun petèt prepare pou fè wout lan oubyen gen yon kategori de moun ki gentan Meksik deja. Men, pou sa ki poko ale yo, petèt ki isi an toujou an, petèt gen yon avi favorab oubyen gen yon tandans favorab ke Joe Biden, ki se aktyèl prezidan eli Lèzetazini Damerik, genyen tanvè kategori moun sa yo, petèt ki sou fwontyè Meksik, petèt ki poko pran wout la oubyen ki gen tandans pran wout la. Nan kategori sa a, n ap pote yon konsèy pou ou. Chak fwa w fè wout, ou kite Brezil oubyen Chili oubyen Guyane Française autre pou w antre Lèzetazini Damerik, se yon opsyon ke petèt pesòn moun pa ka dekonseye w fè l. Pa kont, m panse gen de konsèy ke n chwazi pote pou ou jis ou menm ki prevwa fè wout lan. Chak fwa w prevwa fè wout lan, Premye faktè, fòk ou gen yon moun de konfyans pou bay, m te ka di, save lajan w pou ou, kòm se sekirize kòb lan pou ou. Pa egzanp, si w prale nan wout lan, kantite kòb ou ta sipoze ale a, ou pa ta sipoze mache avèk tout. Anpil moun pa reyisi nan wout lan, se paske kantite kòb ke yo ta sipoze fè wout lan, yo ale avèk tout. E se lè ke yo ale avèk tout kòb lan, yo vin rive yon tarif, yo tèlman depanse, yo pa an mezi pou yo kontinye fè wout lan. Dèfwa, yo rete nan wout, dèfwa se yon bon samariten, yon bon fanmi ki pou voye lèj gade yo. Mwen menm, sa m ap ban kòm konsèy, si e sèlman si ou pral nan wout lan, fòk omwen ou gen yon moun konfyans ke ou kapab bay kenbe lajan pou ou. Poukisa? Chak espas yo ou gon kantite kòb ke w ap depanse. Epi chak espas yo tou, ou gon kantite kòb ke moun nan voye pou ou pou w kapab depanse. An efè ke sa fè ke ou kapab fè wout lan jiska destinasyon final san ke ou pa leve twòp risk ekonomik. Lòt detay ke nou jije ki enpòtan, m sonje an 2016, an 2016 lè m fenk rantre Brezil an 2016, te gen wout lan. Men, te gen yon vag lage pou Miami tèt dwat. So, bagay sa te kreye yon enpak sou Ayisyen isit o Brezil. Nou te fè yon nonm de tan ke Ayisyen prèske pa t ka travay nan okenn antrepriz, piske moun yo t ale e yo t ale mal. So, ou ka toujou ale nan yon konpayi. Ou ka toujou kite yon konpayi pou al nan wout la, oubyen pou vwayaje, si n di l konsa. Pa kont, toujou kite konpayi a avèk tout pretèks, avèk tout evidans, si ke w tounen, ou kapab jwenn ankò. Si ke w rive Meksik, ou pa ka rantre Lèzetazini, ou chwazi di, ok, so m ap tounen Brezil, ou kapab jwenn ankò. Si w rive Meksik tou, malerezman, paske gen move chans nan wout la tou, gen moun yo depòte menm Meksik lan, yo voye Ayiti. Si sa ta rive tou, omwen ou gon sous, ou gon kote ke w ka tounen. Sa s on konsèy, m pa di w pran l, men s on konsèy. E sa k fè tou, anpil moun ki te fè vwayaj avèk Afriken yo an 2016, moun sa yo ki sa yo te fè, yo te jete rezidans yo. Genyen ki te boule rezidans yo. Ebyen, lè yo te fin rive Meksik, yo pa t ka antre sa yo te depòte yo, genyen ki Ayiti pou jiskadat. Ki sa k pase? Admettons w ap viv Brezil, w ap travay, ou gen kat kredi bon, tout sa. So, ou gen dwa rive Meksik bagay yo pa oke. So, w al Ayiti. Men, lè w al Ayiti, w al Ayiti nan tandans pou w rantre Brezil ankò. Men, si w ap rantre Brezil, pandan ke gon ansanm de bagay ke w te fè ki te mal, monchè, m ba w garanti retou w lan p ap vrèman, li p ap vrèman favorab pou ou. Kidonk, si w pral fè wout la, premye tandans lan, pa bay twòp pwoblèm nan travay lan. Sa se premye kalkil. Pa bay twòp pwoblèm nan travay pou pa kreye yon enpak negatif sou lòt gwoup ayisyen k ap vini yo. Dezyèm enpak lan, pou si ou menm an pèsonèlman ou ta retounen, pou pa gen pwoblèm pou lè w rive nan menm travay sa, pou yo di w byenvini, pou yo di w monchè, oke pa gen pwoblèm, nenpòt lè w disponib, m ap pran w. Sa se te yon konsèy ke mwen menm mwen te chwazi bay plizyè moun ki gen tandans fè wout lan, e se si wout lan fò m klè avè nou mezanmi, se kote dlo a koule pi fre, ka tonton Sam, tout moun ta renmen rive la. Ok, mwen m ta renmen rive la, ou ta renmen rive la, li ta renmen rive la, yo ta renmen rive la. Kidonk, ann fè bagay yo ak prensip, ann fè bagay yo nan jan yo pi bon an, ann fè bagay yo nan pwen ke yo pi posib la. Sa, mwen menm, se sa mwen menm pèsonèlman, se refleksyon sa ke mwen menm mwen jije ki enpòtan pou nou menm nou fè yon ti panse sou li. Ke ou t ap sot Brezil, ke ou t ap sot Chili, ke ou t ap sot Guyane française, toujou bat ou ale avèk yon ansanm de sekirite. Kidonk, sekirite se kisa? Si e sèlman si bagay yo pa bon pou mwen, bagay yo pa jan m te panse a, mwen ka tounen Brezil, oubyen mwen ka tounen Chili, oubyen m ka tounen Giyàn, mwen ka tounen nan peyi orijin mwen an. E lè m tounen nan peyi orijin nan, mwen konnen m pa kite twòp prejis, oubyen m pa kite twòp enpak negatif sou pwòp tèt ou menm, oubyen pwòp rès gwoup ayisyen. Lòt aspè tou, mezanmi, si nou prale, evite fè prè bankè. Si w fè prè bankè, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, prè bankè lan, yo kapab retrase w e yo jwenn li. Evite fè de prè bankè ke w konnen ou pa an mezi pou w peye pou al fè wout lan. Sèt, si w ale ou fè wout lan, bagay yo ke ou ka rive 2 mwa travay, 3 mwa travay, ou fè tout, ou akite tout dèt ou, sèt. Men evite kite yon vid ekonomik Brezil jan ke sa te fèt deja an 2016. Sa se te ide mwen, sa se te panse mwen sou kesyon moun ki pral fè wout yo. M panse ou menm ki gen tandans fè wout lan, reflechi avan w fè l. E se si lè w ap fè l tou, evite fè l avèk pil lajan nan pòch ou, piske pil lajan nan pòch la se yon teyori ki pa reyisi. Li pa reyisi menm. Mwen menm pèsonèlman, m gen de moun ki pwòch mwen, m konnen ki fè wout lan. Si te kesyon pil lajan nan pòch, yo pa t ap rive. E se si yo rive, se paske yo pa nan kesyon pil lajan nan pòch, yo just gen yon moun ke yo save, yo fè konfyans. Chak espas ke yo ye, yo jwenn, yo jwenn yon kantite kòb pou defann yo. Mèsi anpil paske w te chwazi ban nou yon ti tan pou tande videyo an, pou gade videyo an. E m espere ke ou p ap neglije pataje l, kite yon ti like pou nou, paske sa ban nou plis fòs, sa ban nou plis, m te ka di plis kouraj pou n kontinye fè rechèch e kontinye pote ide pou nou sou kanal la. Mèsi anpil. Mwen remèsye w pou konpreyansyon. Se te Robenson Maurice, Robenson Trading and Voyages. Toutan, depi w bezwen sa k rele tikè avyon, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ou kapab rantre an kontak avè nou. Ok? Mèsi anpil. On love.